Byenvini nan ribrik Kreyòl Pale, Kreyòl Konprann. Maten an, mwen pote pou ou yon ti refleksyon sou lavi. Lavi pou mwen menm, se yon liv. Yon liv ki genyen de chapit ki enteresan e de chapit ki pa enteresan. Pafwa, li kapab rive ou kòmanse nan chapit ki enteresan an. Men pafwa, ou konn kòmanse nan chapit ki pa enteresan an. M ap mande ou tanpri. Si ou menm k ap gade m la, ou menm k ap koute videyo sa, ou se yon moun ki nan chapit liv ki pa enteresan an, pa fèmen l. Pa sispann li liv la. Kontinye li liv la. Paske otè ki te ekri liv sa, li ekri l pou ou menm menm. Li ekri l pou ou menm menm. Paske se atravè pati ki pa enteresan an ke ou pral aprann kòman w ap kapab aplike nan lavi w pati ki enteresan an. Si ou se yon moun ou ki nan chapit ki enteresan an, bravo pou ou menm, paske lavi se konsa. Gen moun, lè w fèk fèt, lavi a souri ba ou menm. Men gen moun, lè w parèt sou tè sa, lavi a kriye ba ou menm. Alò, m ap di w, ou menm k ap tande m la, si se nan chapit ki pa enteresan an, m ap mande w pou w gen pèseverans. Pa fèmen liv la. Kontinye li liv la. Kontinye absòbe sa ke otè a li menm, mesaj li te vle pase pou ou menm nan. Kontinye, paske mwen kapab di w avèk asirans ke lavi, rès liv la, li pral souri ba ou e kè w pral kontan paske l ap vrèman enteresan. Se ti ribrik sa mwen te pote ba ou. Pèseverans nan tout sa w ap fè, pa janm dekouraje. Bye.